Mwen. De. Sa pase la menm? Poze, m santi m fatige. Kòman w fatige a? Kote w te ye? Deyò m te ye. Konnen m t ap vire, m t ap gade. Tout jounen ou menm w ap mache? Ah, deyò pa gen anyen non man. E m konnen. M t ap gade pou m wè si m jwenn yon bagay, men pa gen anyen menm. Wi, men m konnen deyò pa gen anyen, men toutan ou pa ka ap mache moute desann deyò a nan enpav. Bagay, ou p ap travay, w ap moute desann deyò a. Jan m wè lavi sa di a manmi, fò oblije fò n fè yon fòm wi manmi. Anyen menm la, move lavi ap mennen nou ale nèt wi. Enben, ki fòm pou n fè? E sou kont Bondye nou ye, n ap priye Bondye, Baker. Ah, mwen mèt wè m konsa mwen, m p ap fini konsa non mwen. Non, men depi nou gen Jezi nan lavi nou, bagay yo pa ka fini konsa. Yo pa ka fini konsa, n ap priye. Bagay yo vrèman di, waw. N ap priye, n ap priye, Baker. E kot sa w fè? Pa gen anyen. Bon, m pa bezwen mwen mande sa w fè, paske dja m gentan konnen dja pa gen anyen. Pa t gen anyen. Depi maten m pa t gen anyen. On lè fò sa fini mwen. Nou konn sa ap fini kanmenm, Baker. Men dja mwen, m al bay anndan paske dja mwen kite w la wi. Ale non. Talè nou pale. Woy. Misye o, pou Baker rete ap mache moute desann deyò a, e pa anyen l ap regle. Bagay yo pa bon pou mwen wi, se vre, men mache moute desann tout lajounen, bon mwen menm m pa konn sa m dwe fè non. Jezi, sèl ou menm ki konnen kisa w ap fè pou mwen, paske yon jèn gason l ye, m pa ka lage l. Kèt, sa m pral fè la? M sou kont Bondye. Wey, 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 wey! Sa k gen? Sa k gen, papa? Ou ta dwe desann ban m chèz la, papa. M boude w atè menm. Pale wo ye. E grann nan ki bay chèz la. Ah men, bagay yo vrèman di la menm. Sa k gen menm, fanmi? Yon grangou nan mouda m la menm. La m pa wè sa m fè non menm. M rive lakay la manmi pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou vle pase mizè menm. Ah, e pa sa monchè, si m te nan plas ou, si m te nan plas ou mwen menm. E pa lè konsa m ta. E vre. Ah monchè, bon e pa t menm m leve nan zòn nan monchè, si w konnen gen yon mwayen kòmsi moun ka fè pou ou ka. Non, mwen m pa ka di w anyen. Men mwen si e mwen ki te nan plas mwen paske konnen mwen m lage nan peyi a san fanm. E sèl pou kò m. Ah wi, ban m yon ide monchè, ah mwen menm, e pa menm nan menm zanmi nou ye monchè. Bon gen bagay m pa ka kouri di w yo paske m pa konn kòman w pral aji a sa. Non monchè, oh, jan move lavi sa ap malmennen m la la papa, ou mèt di m monchè. Wè, gon bagay m pral di w la. Men, fò w kenbe sa sekrè wi. Ah monchè, m pa gen pwoblèm monchè, bon. Bagay sa ap fè w fè lajan. Mwen paske mwen m pou kò m, piske m pou kò m mwen menm, e m pa gon kenn moun. Bagay la pa ka fèt pou, pa sipoze fèt pou kò w, ou sipoze gen yon moun kanmenm. Ah, anben di m non. Monchè, men kisa. Gon gwo, gwo tou anba. Anndan tou sa, depi w ale, ou pale, ou rele yon papa, m pa konnen, depi w rele yon papa. Kòm yon espri. Yon espri, kòm se yon espri. Sa vle di tèt ou pou bay pwoblèm. Ah, ki tèt pwoblèm? E pa anyen serye y ap mande w non men. Mwen paske mwen, m pa gen okenn bagay menm yon ti bèf m pa genyen la menm. Yo konn mande w bèf, yo mande w kabrit, yo mande w yon ti poul. Yon ti poul. Gade yon chans menm. Kounye a la, ou tande yon vwa k rele w pale w, sa w vin fè pitit gason m bagay sa yo. Epi w ap di konsa ke yo ka mande w, w ap di w bezwen lajan men, mwen paske m pa gen anyen. Men ou menm si ou menm ou gen moun, gade moun ou gen ti poul la nan men w. Ah monchè, menm ke m ka mande w ti poul. Oh wi, men an kachèt m te ka pran ti poul la m pote ba yo wi. Ah monchè, mennen m monchè. Oh, konn bagay sa epi ou kite m ap pase mizè wi. Ah monchè, ann ale monchè. Ah monchè, oh ah monchè. Paske mwen menm, san debwa epi menm, men mwen nan plas ou ap. Ah monchè, ou ta di sa depi lontan monchè. Apre tou sa, anndan tou sa la, la. Antre, m ap antre ladan l oubyen? Monchè, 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 w kanpe la. Apre, w ap soti anlè, ou mèt al pale, epi w ap di sa, sa byen, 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 sa, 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 mande moun nan. Epi, epi sa w ap fè ou? M la, monchè, si m al parèt, monchè. M pa bezwen fè kè sote. Non, ou pa bezwen sote, monchè. Gen bagay wi. Ou pa di m sa pou m di non. Sa w vin fè? Sa w vin fè? Sa w vin fè? Sa w vin fè? Se bagay la w vin fè. Lajan, mande lajan. Kòman m di? Ban m fè yon deplase pou pase e la, ay bay kò avèk dyab la fè pou kont. Kòman m ta rele l la? Ah, ok. Papa! Papa! Pitit gason m! M vin dèyè lajan. Paske m vle gen anpil byen. M vle nan bouk kote m rete a, pou m gen anpil byen, pou m gen gwo kay, pou m gen gwo, pou m gen anpil machin, pou m gen bèl fanm, pou m ap byen vire. Ou pa vle lajan, m pral ba w lajan. An, oke, oke, pa gen pwoblèm. Ou gen pou bay yon manman poul. Yon manman poul? An, pa gen pwoblèm. Mwen m gen youn lòt bò a, m pral chèche l, m ap pote l ba ou. Oke. Pa gen pwoblèm. An, èske m mèt ale oubyen? Non, vire kat dèyè w la. An, vire kat dèyè m nan? Oke. Enben oke. Mèsi, dyab. Pa gen pwoblèm. E kisa w di m ankò pou m fè? Respekte mò w. Ah oke, m pral dèyè lakay la epi m ap pote l pou ou. Anben pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Oke. N a wè. Oke. Sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la? Ey! Non, m pa prete, ey! Gad, sa w konnen pase. M pral achte bagay la. Oh, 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 gen lajan, lajan nan bouda m. M pral achte bagay la epi. Tann mwen, tann mwen pou m pale, tann mwen pou m pale. M ap vini monchè, m ap vini. M ap vini, tande. Ann ale monchè, ann ale monchè. Oh, oh. Mwen k mennen misye yon kote wi. Kounya pou misye pran, sa vle di poutèt m di l. Mwen di, m pa bon madichon non. Ou wè nèg gentan gen lajan ou gentan bliye m, pou nou pa ka kanpe pale avè m. Mwen lè m konnen dyab la tou, li pa bay moun afè l konsa. Sa vle di mwen m ta mennen w kote pou m pa ta konnen bagay la, m konnen pou fin fè lajan kote. Si m bezwen fè lajan m pa t ap fè l tou. Ok. E manman w genyen byen, ou gen sèl manman w konnen w genyen. Pa pran manman w. Oh, mwen? Nou bon mwen. Bon, bon, mwen wè m te pati a de men mwen. Ou wè m vin a valiz. Eh? Oh, mwen e konnen w pa konnen ki fè w pa fè kè kontan frè m. Bon, nou bon frè m. Ah, e sa m t ap di w la frè m, te di mwen. Piyan. Gege. Sa, sa. Gege, kote w soti ak bagay sa yo? Oh, ah, oh, sa w di la man? Hey, papa Bondye! M pral achte machin, m pral achte moto, m pral achte tè. Mwen e gwo kay nou pral fè. Mwen, nou pral fè gwo kay. Non, di m, di m. Eh? Oh, oh, anben, ah, monchè, non, ah, ah, m a gentan di w, m a gentan di w. Ou konnen, ah, mwen an fè pwojè, an fè pwojè. Non, Beke, ou fè m, non, ou fè m kè m kase. Oh, ah, monchè, non, mwen, ou pa bezwen fè kè mwen, mwen pou ta fè. Non, monchè. E pa nan men moun ou pran. Eh? Non monchè, bon, a monchè, mwen menm m pa t ap vin anndan kay la avè l. Ou konprann? Fè kè kontan. Kounye a nou pral achte tè, nou pral achte machin. Non, non, Bèkè, non, bay la. Non, manman, talè. Bèkè, li mande reflechi. La, manman, poze, poze, manmi. M pral mete, hey, manman, m pase, frè m. Ok, m pral achte tè. Mezanmi, kot ti gason sa jwenn avèk bagay sa? Jezi. Hey! Kote l jwenn bagay sa? Seyè, sèl ou menm ki konnen. Paske e sou kont ou m ye. Mwen m pa konnen anyen. Bekè sòti, li pa sòti ak anyen, Bekè pa al travay. Kot Bekè ale jwenn avèk valiz lajan sa mezanmi? Antouka, m ap priye Bondye pou m wè kòman bagay sa yo va ye. Oh Jezi! Oh Jezi, gade yon doulè, gade yon doulè. Woy! Mezanmi! Woy Bondye, m pa gen pèsòn la ansanm avè m pou doulè sa. Oh, oh, ah, sa w gen la man? Woy! Sa w gen man? M pa santi m bon, m pa santi m bon. Oh, anben, ban m al pran yon ti dlo pou ou oubyen yon ti konprime pou ou man. Ban m al gentan pran yon konprime. Mwen, ou pa menm di m kote bagay ou fè tèt mwen cho, ou kot bagay la, kote ou mete sa. Gade man, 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 ah oh, sa k pase man la, man, man, man. Kèt, sa k pase man la? Kounya l ap pale avè m la, kounya, man, kèt, sa k pase man la? Kèt, ban m al dèyè kòb la pou m ka mennen lopital la pou m wè. Kèt, sa mwen gentan gen la menm? Kounya la m gentan, sa yon pwoblèm. Oh Bondye, kot kòb la? Oh Jezi. Oh my! My! Oh! My! Nan lavi, yo toujou di twò prese pa janm rive. Jounen jodi a, si Bekè te tande lè manman l te mete l chita l t ap ba l kèk konsèy, si l te tande jounen jodi a sa k pase a pa t ap janm pase. Paske gen de eksè nan lavi ke w fè san ke w pa redi, ke ka mete dlo nan zye w, ke ka mete dlo nan zye fanmi w. Bekè a rive fè aksyon sa, se paske ke li te vle rive vit nan lavi a. Pandansetan li pa t menm konnen ki konsekans sa t ap pote demen. Ou menm k ap swiv videyo sa, pran sa kòm yon leson. Toujou bat pou n travay pou n rive. Pa janm al fè yon eksè ke ou pa ta sipoze fè pou demen si Dye vle pou pa regrèt, menm jan avèk Bekè.